Gen de pyès de enfòmasyon, si w tande yo, ou pran aksyon sou yo, yo gen kapasite pou yo chanje tout lavi w. Men, si ke ou tande yon bagay ou pa konprann li, and paske ou pa konprann, ou pa enterese, ou pa envestige, ou ka rate anpil opètinite nan lavi an. And jodi an, mwen vle prezante de pyès de enfòmasyon konsa, m ap ankouraje w pou gade tout videyo an. And tèlman m konnen ke enfòmasyon sa gen kapasite pou l chanje lavi w, m ap mande w peze bouton like lan kounya. And lè w fin gade videyo an, si w pa konprann li, regade l, pataje l avèk yon zanmi, gade l avèk mari w, madanm ou, pou nou toulède ka sou menm paj la. Ann kòmanse. Premye bagay m vle moutre w, ann gade de ti granmoun sa yo ki sou ekran an. Ou gen de moun aje, gen youn k ap travay nan Publix toujou, paske kòb li pa kont, e nou gen yon lòt nèg k ap vibe, li sou beach l ap bwè byè, l ap gade fanm a bikini. Tèlman nèg la ap gade fanm, li pa menm ap gade lamè an, se moun ki sou sab lan l ap gade. So, m ap mande w nan moman sa a, kiyès nan moun sa yo ou ta renmen ye? And sa se premye sekrè a. Anpil fwa, moun pa reyalize nan lavi yo, paske yo pa fè desizyon kiyès yo ta renmen ye, kisa yo ta renmen genyen. Yo jis leve, y al travay. Ou mande yo poukisa y al travay? Enben, pou m peye bil, pou m lite a lavi an. And se pou rezon sa a, yo pa genyen rezilta. Lè w fè de seri de desizyon, desizyon sa yo ap fòme aksyon, and se konsa w ap fòme rezilta alafen an. Premye bagay m vle moutre w jodi an, se yon ti formula. M pa konn si yo di l fòmil an kreyòl oubyen fòmila, men w konnen lè w ap fè matematik, right? So, m ap moutre w yon ti fòmil, and fòmil sa, si w pratike l nan lavi w, m pwomèt ou w ap jwenn yon rezilta. Fòmil la se cash, asset, cash. Oubyen pou m ka fè l an kreyòl, se lajan, byen, lajan. And rezon ke fòmil sa travay, se paske lè w touche yon kòb, olye w depanse tout sou bil ou avèk tout responsabilite w, avèk pran ti plezi, m konprann fò w viv lavi an, men, menm jan w ka peye tout lòt moun yo pa mwa, fò w peye tèt ou chak mwa tou. So pou pran pousantaj nan kòb sa, 10, 15, 20%, pou w mete l nan bwat byen w oubyen bwat asset ou an. And si ke w pa gen kapasite sa nan moman an, kòmanse avèk 1 dola. Menm si se 1 dola, kòmanse fè l chak mwa, chak semèn, chak kenzèn, met 1 dola, paske fò w kòmanse peye tèt ou avan. And lè w kòmanse abitid sa, kounye a w ap dekouvri lòt jan pou w fè kòb oubyen pou w save kòb yon kote pou w ka ajoute nan bwat byen w. Kounye a, kisa w ap met nan bwat byen sa? Gen anpil opsyon. Ou ka mete stock, sa k rele aksyon, real estate, so sa vle di ou ka met mezon a lwe, chanm kay a lwe, cryptocurrency, ou ka bati yon biznis, oubyen ou ka, lè w fin bati biznis lan, ou ka vann li, ou ka gen sa k rele CD, Certificate of Deposit, gen 401k ou nan travay ou, and kounye a gen high yield savings account, sa vle di kanè sa yo ap peye w plis enterè ke w t ap touche nan Bank of America. And mwen fè videyo sou yo, so si w pa konnen ou ka chèche yo nan Titibo Podcast. Jis paske yon videyo frape jodi an, gen lòt videyo ansyen ki gen anpil bon enfòmasyon, m ap ankouraje w al gade yo tou. Men, se pa jis gen bwat byen ou met yon bagay ladan l yon sèl fwa. Sa vle di, pandan tan ap avanse nan lavi w, se chak kenzèn, oubyen chak mwa, oubyen chak ane, m pa konn kijan w ap fè l lan, w ap toujou kontinye ajoute nan bwat lan. Kounye a, bwat sa a, l ap fè de bagay pou ou. Premye bagay lan, l ap agrandi lajan w. Dezyèm bagay lan, se ke petèt kòb ou ka fè piti, depandan ki kote ou met kòb lan. Men lè w ap agrandi lajan w lan, oubyen w ap fè piti avèk kòb lan, se pa jis depanse tout, fò w rekontinye met yon pousantaj pou reenvesti nan bwat lan. Bwat sa se pou ou li ye, pa gen moun ki ka pran l, ou ka met nenpòt sa w vle ladan l, men se yon bagay, se si w pa pratike disiplin nan, ou p ap ka jwenn rezilta a. E m swete, m espere ke pandan w ap gade videyo sa, ou konnen ke Sosyal Sekirite p ap ase pou w jwi lavi an. Kounye a, sa m vle moutre w. Si w ap chèche jwenn bon enfòmasyon pou amelyore lavi w, men mwen la pou m bay bon enfòmasyon. Sa m ap mande w fè, se pou abòne sou chèn nan. Apre sa, pou peze ti bèl lan pou w ka jwenn tout nouvo videyo ki frape sou chèn nan, peze bouton like lan, and pataje l avèk on zanmi, ou ka menm itilize WhatsApp. Sa, lis sa, se lis ki pi gwo asset nan tout lemonn. Sa vle di lò se premye, gon konpayi ki fè computer chip ki rele Nvidia ki dezyèm, Microsoft, Apple, tout moun gen iPhone, iPad, iMac, Amazon, Google, and si w gade nimewo 7 lan la, w ap wè se Bitcoin ki nimewo 7. E nou konnen depi Bitcoin te 20 000 dola, m ap pale de tout moun nan Titi Mo Podcast, pou menm si se te 5 dola, 10 dola pa semèn, pou moun t ap ajoute pou yo te pran yon ti Bitcoin. Men, nou, menm si n te rate l, nou pa fin rate l nèt, gen opòtinite toujou. And pou m ka kontinye sou leson sa a, si w mande Google, nan dènye 10 an ki fèk pase an, pou yo pran average, sa vle di yo ajoute tout ane yo, pou yo mande w ki pousantaj moun jwenn chak ane sou Bitcoin, Google ap di w 72,5%. Si w al sou ChatGPT, ki kòmsi on AI Google, on Google ki pi fò, ou mande l menm kesyon an, l ap moutre w 72,5%. Gen yon lòt AI ki rele Grok, si w al sou Grok lan, Grok la ap moutre w li fè 75%. Kounye a, gen plizyè peyi ki gen Bitcoin, yo kòmanse ap rasanble Bitcoin pou yo met nan bwat byen pa yo. So w ap gade Etazini, Chin, UK, Ukraine, El Salvador, Germany. So sa vle di tout moun sa yo kòmanse ap ajoute yon ti Bitcoin. Plis ke sa, gen plis de 100 konpayi nan rezèv yo, so olye jis kite kòb yo nan bank pou y ap touche enterè, yo kòmanse pran ti kal nan kòb yo, y ap achte Bitcoin, m pa kwè si se chak mwa, chak semèn, oubyen chak 3 mwa, men mwen jis ap moutre w gen anpil aksyon sou Bitcoin toujou. And rezon ke m fè videyo sa jodi an, se paske nan dènye semèn ki pase an, nou ka wè ke pri Bitcoin nan desann, li soti apati de 119 000, li a 113 000. So anpil fwa, lè gen move nouvèl oubyen gen ti enstabilite nan market lan, pri bagay desann, moun kòmanse pè. Menm se lè sa, si m gen yon ekstra 20 dola, 50 dola, se lè sa m ap ajoute. Men, chak maten, a 7 è di maten, mwen met telefòn mwen otomatikman pou l achte 5 dola Bitcoin. And kounye a w ap di, ah, sa se yon bagay ki pa pwodui anyen. 5 dola, sa moun pral fè a 5 dola? M ap moutre w. 5 dola Bitcoin chak mwa, se 150 dola pa mwa. N ap mete la 150 dola. Kounye a, ann di an 20 an, m ta renmen pou m byen poze, m ap vibe, m ap gade ti jèn ti dam nan bikini tou. Ou wè nan egzanp m te moutre w lan, Bitcoin fè apeprè 72% pa ane. M p ap use 72%, m ap use 30%. Si nou wè sa, 30% ap agrandi nan 20 an, 1 300 391 dola. Ann di pousantaj yon ti kras pi piti, ann di 25%, w ap wè 150 dola ap vin 698 000 dola. Nan moman sa, m ap mande w, ki plan oubyen kisa ou gen an aksyon pou ta arive gen kantite kòb sa nan fen lavi w? Ann di kounye a, ou pa gen tout kòb sa, ou ka jis sèlman mete 50 dola pa mwa, ann fè 50 dola. 50 dola pa mwa, sa vle di chak semèn se 12 dola 50 ou met nan Bitcoin nan. Nan 20 an, w ap gen 232 000 dola, si se 25%. Ann itilize 30%, w ap genyen 437 000 dola. And ann itilize 35%, w ap wè gen 816 000 dola. So m pa konnen si 72% ap toujou kontinye nan tout future k ap vini an. Se pou rezon sa, mwen mete ti pousantaj ki pi ba yo. Men, si 72% yo ta kontinye konsa, sa vle di w ap arive nan byen an pi rapid oubyen w ap gen plis kòb si w gen pasyans and ou kontinye envesti nan Bitcoin. And se pa konsèy envestisman m ap bay, mwen jis ap bay yon edikasyon, ou ka fè desizyon pou deside sa ou ta renmen fè. Kounye a, si ke ou ta renmen achte Bitcoin, pa vrèman konn kijan ou ka achte Bitcoin, ou ka al sou sit sa, m ap ankouraje w itilize sofi.ttmobile.com, ou pa bezwen itilize www la, pa mete sa, jis met sofi.ttmobile.com, and kounye a, y ap ba w on ti kòb, y ap ban m on ti kòb, ou ka itilize l pou achte plis aksyon nan sa m pral moutre w yo. Premye bagay m ap moutre w, m te fè yon videyo sou li deja, se sa k rele BITW. Si w ap gade nan BITW an, ann di se yon anvlòp li ye, and nan anvlòp lan, yo pran plizyè cryptocurrency, yo met ansanm, tankou yon men sòl. Men kounye a ou ka achte yon pati nan sòl la. So, si w ap gade 72% nan BITW an, se Bitcoin li ye. And kounye a gen lòt cryptocurrency k ap devlope de seri de nouvo pwojè, yo ba w yon chans pou patisipe nan plizyè cryptocurrency sa yo tou. Men, ann di ou renmen egzanp la tèlman, ou jis vle achte Bitcoin sèlman, yon lòt bagay ou ka achte, se sa k rele ARKB. And ARKB an, pou achte yon aksyon ladan li, se apeprè 28 dola m kwè li ye jodi an. M pa wè pri an la non, te m wè. Ok, men pri an. Se 38 dola 76 santim si w ta renmen achte yon aksyon. And si w te vle, ou te ka jis achte yon aksyon chak mwa pou gen yon ti kras nan Bitcoin nan bwat byen w lan. Yon lòt bagay tou, avan m ale, se ke nan sa k rele BITW an, m te pale sou li sou chèn nan deja. Dènye fwa m te pale sou li sou chèn nan, m kwè pri an te apeprè 72 dola, and jodi an, mwen kwè pri an apeprè 76 oubyen 77 dola. So li gentan ganye yon ti pousantaj nan mwa ki fèk pase an depi lè m te fè dènye videyo an. So jan m di w lan, m konnen ke fò omwen aprann yon bagay nan videyo an, and si sa te rive, kite m konnen nan section comments yo, peze bouton like lan, and pataje l avèk yon zanmi. And m vle kite w konnen tou ke mwen se yon ajan de asirans pou Medicare avèk asirans de vi nan Florida, Texas, Tennessee, South Carolina. Yon lòt bagay tou, si moun ta bezwen konsiltasyon oubyen ou bezwen yon ti èd, ou ka use konpitè, men ou pa fin ka rive, ou ka toujou kontakte m sou WhatsApp nan 863 333 50 52, and m ka ede w kòmanse pou bati bwat byen pa w pou fiti a. Mèsi, pase yon bon jounen. Non pa m se Steve Isidore, sa se Ti Dimo Podcast. Bye. Money's my language, but I'm nobody's slave.